prezidan asasine nan sans sa a, kote pa gen okenn dezòd ki ka fèt nan Karayib la san ke Ameriken pa okouran de sa, m wè y ap vin fè sanblan ke yo menm se inosan nan antèman. Mwen menm sa te fè m nève ke m te oblije di yo demaske yo la, paske yo pa reprezantan anyen la, yo pa gen okenn pwojè pou nou, e m pa vle wè yo pou yo demaske yo devan nou, se pou rezon sa ki fè m di yo retire yo devan nou. Paske prezidan an, sa fè m anpil mal pou prezidan mouri nan fason sa a. M pa swete misye mouri nan fason sa a, e pa sa m te vle. Wi, bon, nou tout, e pa sa n te vle, sa n ap diskite la. Men, kijan Okap ye kounye an la maten an? Ou Okap oubyen w gentan desann Obòy? Non, mwen m se Okap m rete. M rete tou pre èpòt la, la m kote ki rele Site Blu, dèyè legliz Tabènak la, lè w pase bò moniman w antre la. E mwen Okap, maten an Okap te leve frèt, Okap tout moun te sou dout, yo pa t vle di pran lari, yo t ap swiv timidman moun ap soti pa grenn, y ap swiv, ou konnen lari a te bloke. Men, aswè a la, moun yo yon ti jan pridan, moun yo pa soti kenpòt jan, paske vil la yon ti jan frajil nan moman. Di nou non, nou wè e te gen yon responsab ki te pran w, ki te deplase avè w. Finalman, èske ou fè pati de sosyete sivil Okap oubyen ou fè pati de òganizasyon ki genyen nan zòn Okap lan? E an palan de mwen menm? Wi, wi. Mwen fè pati de òganizasyon Obòy ki se MSGAB, m gen ekip mwen òganizasyon ki se JBL Chèn Bònye lan li. Mwen menm m rete Site Bri, se la m gen kay, m marye, m gen timoun. M toujou fè reyinyon, m se youn nan moun ki te nan ekip kanpay Marie Dieudonne Numa. Si w ap gade lè lapès ki se te bon zanmi m, malgre l fin senatè, bon li vin oblije ap rele m, men li pa t gen pwojè pou mwen. M se te youn nan moun tou ki te t ap kanpay Marissène Monpremier lè l te kandida nan dezyèm tou anfas a Moïse Jean Charles. Men pafwa w konnen nan depatman yo, lè w se yon lidè, w ap batay nan komin nan, depi w fin batay pou moun nan, li vin rive nan yon nivo, bon, li vin take care, men li pa gen twòp gran choz pou ou, paske li menm pwojè l, se lè l fin genyen, l ap take care, men li p ap mete w nan yon pòs vrèman vre, paske l ap bezwen w ankò. Si l mete w yon kote, ou soude yon kote, lè l bezwen w, l p ap jwenn sèvis ou, paske w ap gran nèg, nan se pwovèb ayisyen, sa vin fè ke yon ti jan, w ap gade la tankou. Gen anpil moman ki pase, se pa yon seri yo la. Ok, e dirijan, e te gen e kèk polisye ayisyen e etranje e ki te devan w lan, egzakteman, m sonje lè w t ap di e Asalòs, dènye pawòl ke w di nèg yo, men finalman èske sa pa t rive ou pè, piske gen te gen zam sou yo, te gen lòt polisye, èske w pa te branle lè w t ap di yon choz parèy? M pa pè anyen. M poko janm pè, m pap janm pè. M poko janm pè. E si gen moun, gen de moun m pap lonmen non yo la men ki ka rive pre wè w, de nèg ki te depite yo bò, de nèg si w ta jwenn yo, y ap di w ke se pa nèg ki janm pè moun. E m ap di w sa m ap di w la devan je w. Epi menm si w t ap mennen m nan syèl. Eben monchè, jès lan te ewoyik e m panse ke tout pèp ayisyen e konprann sa w t ap di a. E nou menm nan, nou menm nan Alo Senatè e nou desann chapo nou paske jès lan li sinifikatif paske etranje yo te ebranle kanmenm. Donk monchè kouraj kenbe la. Gade, patwon, e sa e telefòn ou pa vre? Wi se telefòn mwen li toujou disponib. Pa gen pwoblèm. M pa konn si w razè, si w pa razè, men m ap voye 10,000 dola demen maten pou ou, tande. Men pa gen pwoblèm. M ap mete l sou kont ou. Ou ka pran li sou kont ou? Pa mon cash. Wi, èske w ka pran l? Paske gen mon cash ki ou ka pa rive, ou ka pa ka rive l. Ouvè l, ouvè l demen maten. Ouvè l demen maten. Men nan mon cash, m gen mon cash wi. Wi, men mon cash la konn 2000, 3000, 4000, men dènye chif mon cash se 75,000 goud. 75,000 goud? Konbyen kòb w ap voye pou mwen? M ap voye 10,000 dola pou ou demen maten. Bon, men mwen pa t ap menm si w te wè Chit ou t ap ba li, mwen t ap ban mwen. Paske mwen se nèg pa m. Kiyès? E ou mèt voye l mwen. Èske gade non. Èske m pa ka voye l pa, m pa ka voye nimewo kat elektoral an ba w tou? Non, m pa bezwen kat elektoral. M ap voye l sou sa a pou ou. E pa telefòn ou sa ye? Wi. M ap voye l sou sa a pou ou demen maten. Wi, mèsi, senatè. Pwochèn fwa lè w wè ble yo di konnen gèt manman yo ankò. M ale, mèsi. M ap vekse san ave yo. Kenbe la. Dakò. Voilà un homme, voilà un homme. M ta anvi mande misye yon bagay. Kòmsi, nan nivo bagay misye ap fè it sou TikTok, sou tout lòt rezo yo, m ta renmen konnen èske misye te panse yon bagay konsa ta pral fèt. Misye menm panse sa. Wi, ou mèt ban mwen. Antouka, antouka, m panse kèlke pa misye fè nèg yo konprann ke li menm li pa renmen sa. Donk gen dwa gen yon bagay kòmsi ke nèg la gen nan may li. E ou wè son nèg ki debouye l pou l pale kanmenm. Li di w, ey blan, ey yo blan, go out. Go out. Nèg la pa pale anglè men li try may li. pou l di nèg yo yon bagay kanmenm. Jès la, etranje yo te konprann jès la kanmenm. Yo konprann li. Ey, ou menm! Wè, wè, yo konprann jès la. Paske, wi, paske misye fè l jestyèl tou. E misye non sèlman pale, li fè sin deyò. Misye di, go out! Out! Dènye pawòl misye, Asalos. Misye tèlman li entèlijan, li pa vle si blan yo se espanyòl, blan yo pale. Men li di asalos. Sa vle di la, li met anglè, li met espanyòl. Pou konprann kanmenm. Donk, m panse ke se te yon gwo jès. Malgre se m pa sonje non misye. Mete asalos pou li. Mete nèg wa. Léon Charles pou Jovenel te alèz. Nou tire n ap vin kraponnen moun. Èske w tire? Tire tou kaka. Moun pa fout travay konsa. Vòlè sanwont. Ap tire. Lè jikos se pa nan bòs mwen, jikos se pa nan bòs mwen. Men nan moun. Men nou boule kabon Jean Charles, boule nou. Bann san kaka santi. Se nou te gade gade. Desann tout moun dabò la pou tire moun gèt manman. Donk tire Jovenel la wi. Vòlè. Shit. Depite pa pale avèm man kòlè. Man kòlè depite. Se mechan. Men 3 nan moun yo mouri jodi. Moun yo pè. Manje kaka. Gad manman w sanwont chen, manje kaka. Tchabwa. Yo nan konplo a tou nèg. Depi misye fin negosye ak anbasad Larisi a, yo ameriken la te tou nèg. Yo, ki prezidan k ap mouri an Amerik la pou ameriken pa konnen? Hey! Yo, gèt manman w. Go out! Go out! Go! Yo! Pa fè pwoblèm non, pa fè. Gèt manman w. Senyè yo ye. Gèt manman nou, nou fin fout nèg la nan peyi la, nou bagay la. Nou fout kill nèg la. You kill Jovenel. Bagay la non, bann asasen kè nwè. You kill Jovenel. Asalòs. Yo konnen vòlè, yo konnen bagay la wi men. Wè sa, sou fon kouto nan manday. Li bay tout fòs. Hey you, hey! Asalòs. Malikòm. Salaw. Konnen bagay la mesye. Kote m pran la? E mizè ap pase ou eklate yon bout la. Léon Charles ta nan mitan fè vole. Ou wè dwòl? E malpwòpte ka di ayisyen. Bon, m pa pa m pa pale si yo vle. M ap joure nou la, m pa p. Hey, Bann asasen. Nou konplis nan touye Jovenel. You kill Jovenel, you kill Jovenel. Anbasadè sa gen pou demaske la. Hey, you kill Jovenel. 37 peyi prèske kont nou. N ap pran nan men nou, bann vòlè. Nou kraze, nou vann nèg la. Nou pran pòz nou kreye jenès. Mal, mal, mal. Pou touye yon prezidan an Amerik la konsa. You kill Jovenel. Nou konn se dye nou ye, gyèt manman nou. Defwa nou pa vle sa k tiye prezidan konsa. Entèlektyèl la yo bay bèy la wi. Se pa entèlektyèl la yo bay bèy. An verite genlè se sa. Léon Charles la, Ti Claude la, anbasad. Konplis. Konnen sa. Nou pa wont. Lè lò a chak otorite ki lage timoun. Chak chèf ki lage.